M tèlman santi m alèz, lefèt ke m bò kote w. E se youn nan rezon tou ki fè m pa gen okenn lòt fi. Paske, m wè lè m pran yon lòt fi, m manke retwouve m. Men lè m bò kote w, m santi m alèz. Cheri, m renmen w anpil. E wè, m fin gen w, m pa bezwen okenn lòt fi. Ou p ap kontan, menm? Ou serye nan sa w ap di a la? Jalou, pa bon ti dlo a mare. Cheri. Men, talè, talè. Ban m di w, ou serye nan sa w ap di a? Nou menm gason se konsa nou ye. Depi nou bezwen file yon jèn fi, nou gen tout pawòl pou nou ba li. Epi nou mèt genyen, nou mèt gen 10, nou mèt gen 100 fanm, nou di nou pa gen. Nou pa janm gen. Se pa vre? Men depi nou bezwen antre, nou toujou bay tout ti pawòl. Men kon nou antre, bagay gate. Èske m pa toujou disponib? Men se vre ou toujou pale ansanm avè m, men m pa fin kwè nan sa w ap di yo. Men cheri, yon bèl fanm tankou w. Tout sa ke m bezwen nan yon fi ou deja montre m. Men poukisa m oblije al nan yon lòt, ap kouri pasi pala? Pandanstan tout sa ke m bezwen, tout sa k ap fè m byen, mwen jwenn li nan ou. Ban m di w, ou kwè nan pawòl ou yo? Cheri deja, se pa yon bagay pou m bezwen ap di w anpil fwa. Ou konnen m nan bagay. Poukisa e bò machwè w konsa? Paske m pa fin kwè nan pawòl ou yo. Ah cheri, bon pou dat nou ansanm. Dat nou ansanm m pa janm fè w fache. M toujou prezan pou ou. Se ou sèlman m genyen. En en, m pa fin kwè nan sa w ap di yo ti. Cheri antouka, se ou menm m genyen. Tande paske gon bagay m vrèman wè la paske m sou aksyon la. Dakò cheri. Kaby sa son fenomèn, son fenomèn. Kaby avèk fanm nan twalèt, nan douch, tout kote nèt mezanmi. Bon mwen menm jodi a sa se sou fiyèl mwen lap pase gad poste l, epi mwen menm li kite m kwè son vye m pa konn si m pral goumen. Jèn nonm. Sa demwazèl sa ye? Kòman sa k pase? Vrèman? An tout otan ou di m wi, cheri m al nan travay, m gon bagay ke m pral fè, but si ke wè m poko antre. Se sa! Vin kanpe nan lari, gad sa. Pa mwen! Sa pa fè ou pral ban m ti gout dlo, m bezwen swa dlo. Sa ka peye pou ou? Kaby se mennaj mwen cheri. Kòman mennaj ou a? Mari m wi li ye ou di mennaj ou. Kòman mennaj ou a? Byen kontan pou cheri, ou pa konn gwo bouch ou. Kaby se mennaj ou. Wi demwazèl, sa m di w lan wi, Kaby se mennaj mwen. Non m pa kwè nan sa w di a non ti cheri. Nou pa poze okenn kesyon jis. Ki moun ou ye? Ki kesyon m pral poze? Hein, ki kesyon m pral poze? Ou di m kiyès mwen ye. Ey KP, kite m pale a demwazèl la. Pale avè m cheri. Kisa KP ye pou ou? Wè mwen menm vin la m pa vin nan pale ansanm avèk ou. Paske lefètke lè ke nou on nèg nou lari, li byen fre, byen bòdè, byen chèlbè, ni nou pa konn pou ki rezon. Lakay mwen KP dòmi, li manje, li benyen, li fè tout bagay. Talè, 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 talè. Waw, ti bebe ou fè m ri. Li dòmi lakay ou. Epi KP, KP sak pase? M konnen talè la sot pale avè m ou di konsa ou pa gen lòt fi avè m. Sak pase? Ou pa ta kite l plenn ou? Ou ta kite l plenn ou? Kare m ap pale avè w. Mwen menm tou, w ap byen jwenn avè m. Lena m poko manje non frape m. Talè la ou di m ke ou pa gen lòt fi. KP gade m nan zye m ap pale avè w. Non, pa fè sa w ap fè a la. Non, non, pale m kisa demwazèl sa ye pou ou. Di m byen. M oblije pa ka di anyen, m ap tann nou fini, lè nou fini na di m. Nou odas konsa. Nou odas. Se jis yon ti erè. Ou mèt ale m ap. Kap, mwen menm m ap pale avè w mwen menm. Avè m pou pale. Esplike m byen, sa demwazèl sa ye pou w la. Ti cheri, demwazèl, èske w ka fè yon fason pou w al lakay ou? Mwen menm m pa ka pale avèk Si m prale, m prale avèk mari m tou. E vre? Ah bon. Mache. Eh eh. Oh, ebyen, KP, ebyen, depi jodi a nou kite. Nou pa ansanm ankò. Mache! Mesye! Mesye! Jan KB te fè m kwè nan li, mwen menm tou m te fin kwè nan li wi. Ti gason an m fè l konfyans, li fè m konfyans tou. Van pa ka pase nan vant mwen, e li sansib pou mwen. Li fè m kwè anpil nan li wi. Mesye KP, gason wi yo di w la, gason. Ou pa fouti fè gason konfyans. Epi l te di m li pa t gen lòt fi. Gade. Sè, lavi. Wi, tankou ou menm menm, kisa w ye menm, di m? Kisa m fè pou ou? Kisa m fè pou ou? Mari m ou ye? An, mari m ou ye? Pandan se tan tout moun nèt konnen nou ansanm, ou pran tan w ploge. Ki respè w ban mwen? Se jis yon erè. Yon erè. M panse ou kapab konprann se yon erè. Vwala. Wè mwen menm sa sèlman m kapab fè pou ou. Ou pa konnen m renmen w deja? Pa mwen avèk yon erè, yon erè. Se mwen ki konn fè erè. Pa tanmen mete pye nan mwen. Cheri. Cheri, nan dèyè poul sa rete. fè? Kon se moun met moun sa, si m pa kite l, m ap pèdi tout dan nan bouch mwen. Ouh! Antouka.